Byenveni nan emisyon nou Parlons d'amour. Bonswa Miloura, bonswa Lòmònò. Bonswa Flore, bonswa tout moun. Lòmònò, sa ou gen pou nou aswè a? Ebyen, m chaje kon Legba wi la. E alò, salut à tous et à toutes. Pa bliye, jodi a se samdi, se yon kokennchenn randevou ke nou genyen tou lè wikenn nan emisyon Parlons d'amour, kote ke nou toujou vini avèk yon sijè trè enteresan, sitou se de sijè kote ni mwen, ni Flore, ni Miloura, nou pa bezwen al chita dèyè Google pou nou al kolekte enfòmasyon, paske se de sijè ki gen rapò avèk lavi kotidyèn, madam, mesye. Ebyen, sijè nou aswè a, e ki rezon ki kapab lakoz yon fi oubyen yon gason rete pou kont li pou lontan san ke li pa nan okenn relasyon? M panse ke nou pral pran yon poz, e lè nou tounen, mwen menm ak Flore ak Miloura, nou pral pale koze sou kesyon sa a. Alò, kisa ki kapab lakoz yon fi oubyen yon gason rete pou kont li pandan dèzane san ke li pa nan yon relasyon? Madam, mesye, n ap pran poz, n ap tounen. byenvni tout moun nan devlopman sijè an. Se yon bèl sijè ke Lòmònò chwazi. Ba, a vrèman, m pa konnen se li ki chwazi l oubyen si se oditè, oditris ki chwazi li. So, Flore, kisa w panse de sijè sa aswè a? Monchè, m renmen sijè aswè an anpil, paske sitou nan kominote nou an, toujou gon stigma lè moun rete pou kont yo, e nou rele yo swa vyèy fi, oubyen nou rele, gon jan nou rele mesye yo, wi, m bliye. M konnen vyèy fi pou medam yo, pou mesye yo, nou rele yon jan m pa sonje. So, m vrèman enterese pou nou rantre nan sijè sa a. Li ka vrèman enpòtan. M sispèk m pral aprann anpil bagay. Trè byen. Bon, Miloura, ou menm menm, e ann ale non. E ou menm, m ta renmen tande avan. Kisa w panse? Alò, kisa k kapab lakoz? Tande, tande. Kisa k kapab lakoz? Ya, kisa k kapab lakoz yon moun rete pou kont li san ke l pa nan yon relasyon? Ebyen, nan sijè sa a, m ka di gen anpil, m ka di gen anpil bagay ki ka koz sa. Pa egzanp, ou gen dwa pran si moun nan, alò m ap pale nan bò medam yo, si moun nan te gen yon mari k ap abize l, abize, lè m di abize an, fizikman, epi emosyonèlman, tout sòt de abuse, l ap abize moun nan. Kounye a, moun nan gen dwa rive yon kote, moun nan pa ka sipòte ankò. So, kounye a, sa vin mande yon separasyon oubyen yon divòs. Epi moun nan kounye a, li gen dwa vin pè pou l al tonbe lan yon lòt relasyon konsa ankò. So ki fè medam, dam sa ka rete pou kont li. Epi ou jwenn lòt koz tou, m panse ke kwè, mwen wè sa anpil sitou nan Amerika, lan gon pati de jèn gason ayisyen, m pa ka di jèn gason ayisyen, gason ayisyen, espesyalman yo gen dwa renmen moun nan, yo rankontre avèk moun nan nan Facebook, nan entènèt, kèlkeswa fason an, men dam nan isi, gason Ayiti, men le pli souvan se toujou yon bagay moun ap chèche yon bagay, yon rezidans. Kounye a la, li vin end up, moun nan, dam nan vin damou, sa fladis, epi kounye a la, moun yo gen dwa vin marye. Epi kounye a, kou moun nan gen papye l nan men l, sa se yon kou moun nan pran. Kounye a, moun nan vin pè kounye a la, pou l pran yon lòt moun, li prefere rete pou kont li. Kounye a, lè moun nan, lè gason vin gen papye, li gen dwa deside pou l mache. Paske se sa li vin chèche. So, moun sa, dam sa gen dwa deside rete pou kont li. So, kisa mwen ta di ankò? Men m ap mande Flore kisa l wè, paske gen lòt bagay ki koz sa ankò. Gen plizyè bagay ki. Wi, gen lòt rezon, mwen konnen gen de moun, pa egzanp, ki apre yon separasyon, oubyen apre ke yo e konjwen yo mouri, oubyen konjwent yo mouri, yo deside, yo gen timoun ki piti, so yo yon ti jan krent pou mennen lòt moun sou li, pou kòmanse vi yo avèk lòt moun, so yo, oubyen pou wè dèfwa, moun sa yo ret tann lè timoun nan fin gran nèt, swa al nan kolèj oubyen al lakay pa l, epi yo kòmanse yon relasyon. So yo konn akoz de sa fè pakèt tan pou kont yo. Men m gen enpresyon yon bon kantite se sa w di an, se krent, se sekèl move relasyon e presedan ke yo te genyen ki fè ke yo pran yon rekil e pran tan avan ke yo angaje yo ankò e nan yon lòt relasyon. Yon lòt koz m ka wè ki te ka fè sa fèt, se kòmsi lè moun nan twonpe moun nan tou. Ou konprann, ou lan relasyon avèk moun nan, moun nan twonpe w. Ou konprann, sa vle di moun nan gen dwa avèk yon lòt moun sou ou. Lè w vin find out, ou vin jwenn sa kounye an la, kounye a la, ou vin pè pou pa pran nan menm kou a ankò. So moun sa oblije rete pou kont li. Trè byen. E, men, yon bagay nou pa di wi, èske nou pa panse tou pafwa e swa ni gason an, ni fi an, yo konn twò kwè nan aparans fizik yo, alò ann pran medam yo avan. Gen de fi ki, alò, ki vrèman kwè nan aparans fizik yo, lè yo nan yon relasyon, yo pa janm rezoud ti pwoblèm ki genyen nan relasyon an, paske yo gen yon bèl ale, yo gen yon bèl vini. Ki vle di, a chak fwa yo gen yon ti pwoblèm a patnè yo, epi w wè dlo yo ap pase byen lwen, ebyen ane ap rantre, ki vle di moun sa yo tou, yo vin rete avèk menm lespri ke yo te genyen an, pandan ke sa konn pèmèt yo rete pou kont yo tou. Paske se son de moun yo ki pa t janm konn rezoud pwoblèm ke yo genyen nan relasyon yo avèk patnè yo, paske yo son bèl fanm, yo trè solisite, yo gen anpil moun sou lis yo, ebyen tout pwoblèm yo genyen, ou wè ke yo ap pase byen lwen, sa vle di y al jwenn yon lòt. Ebyen yo fè dèzane nan y al jwenn yon lòt lan, ebyen gen yon lè ki vin rive, yo oblije rete pou kont yo. E ni mesye yo tou, se pa sèlman e pou lè fi. E mesye yo konsa tou, paske nèg la gen dwa wè l gon bèl aparans fizik, sètadi li gen anpil moun sou chemen li, ebyen moun sa ki nan vi l lan, yo pa rezoud pwoblèm ke yo genyen, e pou yon rezon oubyen pou yon lòt, pou nenpòt ti krik, ti krak, epi w wè do l ap pase byen lwen, e sou pretèks l al jwenn yon lòt, ebyen sa konn pèmèt moun sa yo, yo rete pou kont yo tou. M panse sa se youn nan rezon yo wi medam. Men lò mon nonm, m pa prèske konn wè gason yo rete pou kont yo non. Sa petèt se avèk, m ka di yon 2 pousan, men se medam m toujou wè kòmsi ki vrèman deside pou yo rete pou kont yo. Sa m poko vrèman konnen yon gason ki rete pou kont li. Ou dakò Flore? Sa m poko wè l, m poko wè l nan vi pa m, m poko wè l. Mwen konn anpil gason ki yo rele yo selibatè an disi, voilà. Yo rele mesye yo selibatè an disi. Mwen menm m pa ka konprann, gon bagay m pa ka konprann tou pou moun yo konprann la. Kèlkeswa ou menm k ap swiv la ki se yon seliba, e gon bagay pou nou eseye konprann. Ki vle di, yon fanm, yon fanm total, sa ka rive ke ou te gen yon pwoblèm ki te pase nan relasyon w, ou lib, sa ka rive. Ou konprann? Sa ka rive ou menm tou ki se yon gason e total, yon bagay ki te pase nan yon relasyon ke w te genyen an, epi nan moman an, ou lib. Men m pa ka konprann si w se yon gason ki ekri avèk G majiskil, ki konn kisa fanm ye tankou zanmi an te di, kòm yon nèg, gon nèg ki te di kòman yon malere fè viv, gon zanmi m menm ki di kòman yon nèg ki pa gen madanm fè viv. Sa vle di, sa ka rive ou te gen yon pwoblèm nan relasyon avèk patnè ou, yon bagay ki kraze, ou pa gen moun. Men kòman yon nèg pral di m Ou konn sa t rele fanm, ou konn sa t rele lavi antre fanm ak gason, ou fè dezan san fanm. Ou fè, alò, lè w di dezan tou, Anpil fwa, lò mwen lò. Non, gon bagay m vle korije la. Paske lè m di dezan san fanm nan, sa vle di. Se sa m ta pral di. Yeah, e m tou vle korije l, e paske lè nèg la di yo selibatè yo vle fanm. Paske m toujou di, m toujou di sa, lè w nèg ou seliba, ou gen plis opòtinite pou chaje fanm. Paske lè w seliba, ou pa nan yon relasyon, ou pa nan yon relasyon aktiv, menm lè ke ou pa gen madanm, pafwa gen yon relasyon ki konn menm jan avèk madanm, paske moun sa gen touche sou ou, youn gen kontwòl lòt. Men lè w pa nan youn ou lòt, ki vle di ou kapab gen mennaj nan tout peyi a, paske ou vin fè sa w vle. E lè w fè sa w vle antanke jèn gason. Gen de nèg ki chwazi l konsa. Gen nèg ki chwazi l konsa, men li p ap bon pou yo. Si ou menm w ap tande m la, si ou menm w ap tande m la, se konsa w ye, ou kapab ranje sa. Paske li p ap bon pou ou. Sonje, m pral di w bagay la ou menm avè m frè m, ke nou te konnen byen lè nou te fèt apòte nou jèn jan. Nou tout ta renmen gen chanm gason nou, pou ta kite kay paran w, pou gen chanm gason, pou w ap travay, bagay, ti bout frijidè w, bèl chanm ou. Ki vle di tout nèg te toujou bezwen l. Men, lè w vin gade ke gon lè w te konn ap rantre lakay ou, manman w te konn ap kouri dèyè w, oubyen grann ou, ou rantre twò ta, ebyen kounye a w vin pou kont ou. Lè w vin pou kont ou, ou ka gen yon ti mennaj Jakmèl, ou ka gen youn Pòdepè, ou ka gen youn Okap. Si sa Okap la ap vini, si sa Okap la ap vini, lè l prale, fòk ou jere l. Si ou menm ou pral jwenn li, si w p ap desann nan otèl, semèn w ap fè a, fò w bay kay la manje. Ou konprann? Sa vle di, kèlkeswa anpi semèn pwochèn ou pral lakay sa ki Okap la, sa ki Okay la, li vin pa bon pou ou nan tout jan. Ou konprann? Ou vin fatige, menm sou le plan ekonomik, ou vin fatige. Men, lè w fè chwa yon moun ki nan stil ou, yon moun ki nan gou, m panse l pi bon. Men mwen menm, mwen kondane yon moun ki fè 3 zan san ke ou toujou rete, ou toujou rete konsa. Seliba? Yeah, ou toujou rete konsa. Sa vle di. Gen yon bagay enpòtan sou pwen sa a. Ou pale aspè ekonomik lan, gen yon bagay, gen aspè espirityèl lan e emosyonèl lan pou nou pa neglije tou sou sa. Paske e tout moun ke nou rantre an kontak avèk, lè nèg yo gon jan yo di yo seliba, e menm lè yo vin rive e pare pou yo, e gen anpil ladan yo ret tann se lè yo pral kòmanse granmoun, epi yo ap chèche yon fi, li konn difisil pou yo paske pa bliye, ou di ou selibatè, men ou ap ou an afè, ou nan kontak seksyèl e kontak fizik avèk pakèt lòt moun. Tout moun sa yo kite de sekèl lakay ou. ki ka deranje w e ki ka al au fil des temps e pi devan vin fè ke ora w tèlman bwouye ke li difisil pou ou mete w an tèm, ke ou mete w dakò avèk yon lòt moun pou viv rès vi w avèk. Mwen gen enpresyon ke anpil nan nèg ke nou rele selibatè andisi yo, ki vin granmoun e fè rès tan yo, sitou Ayiti ou wè sa anpil, kote se sèvant lan ki nan kay la avèk yo menm sèlman, m gen enpresyon se sa k rive, ora yo tèlman vin bwouye avèk diferan moun ke yo te pran nan vi yo, e rantre soti, rantre soti, rantre soti, ke au fil des temps, yo pa konn kijan pou viv avèk on moun. Au fil des temps, menm enèji yo pa ede yo viv avèk on lòt moun. Èske w wè? So, m panse sa sipè enpòtan, sitou moun ki selibatè yo, pou yo swiv sa, menm lè, m gen yon kouzen m ki te konn di, menm lè se yon de kou ou pral fè, se pou li ta enpòtan pou ou asire w ke moun nan se yon moun, si ou leve demen ou oblije fè rès vi w avè l, ke w kapab. E ke omwen se yon moun ki gen yon enèji ki similè avèk pa w, ki bagay ki pa pral kite w plis deranje ke avan l te vin nan vi w la. Yeah. Wè. Ok, ebyen, n ap pran poz. Ann pran poz nou, sa n panse? Ok. Yeah, e n ap pran poz, e lè nou retounen, nou pral rantre nan sijè an san filtè. Hein, Flo? Wè. Ok, ok, pa gen pwoblèm. N ap pran poz, madam, mesye, e lè nou retounen, nou pral rantre nan sijè a san filtè. Yon lòt fwa ankò, madam, mesye, nou salye w. Byenveni nan dezyèm tranch emisyon an. Ebyen, jan nou te anonse l, nou pral rantre danble nan sijè an, kote ke nou pral pale san filtè. Ebyen, Flore, ann ale non, pa gen kache dèyè lonbrik non. E mwen menm, mwen menm, mwen menm m panse ke li pa nòmal. M panse l pa nòmal pou yon gason oubyen yon fanm ki sòti nan yon relasyon pou l fè 3 ou 4 an rete konsa, san ke l pa nan dezòd. Gon anpil ladan yo ki toujou nan dezòd anba tab. Men m pa ka konprann yon moun ki konnen enpòtans viv ansanm lan. M pa ka konprann yon moun ki konnen, ki konprann enpòtans sa yo rele yon relasyon, pou moun sa li menm aprè yon relasyon, pou moun sa chwazi fè 3 zan, 4 an ap viv pou kont li. E gen anpil ki kapab di w se pou sa l te pran nan relasyon avan an ki fè l kapab ap pran tout tan sa a pou l kapab al fè yon bon chwa. Men sèlman, si se konsa w wè l, mwen menm si w ap swiv mwen la oubyen si w gen yon zanmi w ki nan sitiyasyon an ki wè l konsa, ou kapab di l ke ou t ap swiv Parlons d'amour, L'homme en or te di, ebyen, lanmou, relasyon fanm ak gason se kòm yon kouto a double tranchant, ki vle di ki file nan de bò. Bò ki blese w lan, cela veut dire avèk moun ou te ye an. Bò sa k blese w lan, epi lòt bò sa a kouto a genyen an, se li menm ki pral geri blesi w lan. Ki vle di, si mwen menm ak Flore ak Milora t ap gade kisa, alò ann di mwen menm, si mwen menm m t ap gade kisa yon fanm fè m pou m ta di ke m pa bezwen fanm ankò, m garanti w pa t ap gen relasyon, pa t ap gen koup ki egziste. E menm jan tou, si Flore oubyen Milora t ap gade kisa yon gason te fè l avan, pou yo ta di yo pa bezwen gason ankò, ebyen m panse pa t ap gen moun ki ansanm. Sa vle di, se yon kouto de bò, sa k blese w lan, ebyen lòt bò a, se li menm ki pral kapab geri w, e sitou, veye pou w fè bon chwa a, paske gen anpil koken deyò. Ya, e, ya, ann ale, Flore. Mwen kwè, youn, ansanm, mwen dakò avè w toutafè. malgre gon ti nyans ke m ap mete. Mwen kwè ke li enpòtan apre w sot nan yon relasyon pou evalye tèt ou, evalye relasyon an, pou wè kisa k pa t mache, si gen yon koreksyon se lakay ou pou w pote l, si gen de bagay pou w aprann lakay ou pou w fè l. Men li pa ta sipoze yon bagay ki pran dèzan, li ta sipoze yon bagay ke w fè konsyaman, kontinyèlman, epi pandan ke ou kòmanse. Paske gen de moun ki rantre nan de relasyon trè to, yo pa t menm gentan konn tèt yo, yo pa t menm gentan konn relasyon, epi yo fè 20 tan, 30 an nan relasyon sa a, epi yo oblije kite. So moun sa a, li ka pran yon ti kras plis tan pou li aprann vrèman konn tèt li andeyò de li menm ki lye avèk yon moun, andeyò li menm ki lye avèk yon moun, e menm jan pou li aprann konn sa l renmen, aprann kisa l renmen nan yon nèg e tout. So sa ka pran yon ti kras plis tan. Men, nòmalman, pou mwen pèsonèlman, mwen panse yon 6 mwa aprè ke w kite yon relasyon, si se pa t yon bagay trajik, si se pa t yon bagay trajik, tankou yon moun mouri, ou pa t atann ou sa, tankou yon bagay trajik ki rive, daprè mwen, 6 mwa ase pou w rebalanse tèt ou, pou w rebalanse enèji w, epi pou w konnen kisa w vle e prepare w pou pwochen relasyon an. Paske antan ke imen, moun pa ka achte relasyon se sa, paske antan ke imen nou pa fèt pou nou viv konsa. Flò, m wè 6 mwa an twò kout kanmenm. Ah, sa byen ankò kout la. Flò, bon, avanse konsa, avanse konsa. Sa byen ankò kout la. Sa ka fè nan 2 mwa. Relasyon, relasyon. Pou soti nan relasyon, pou soti tonbe nan relasyon nan 6 mwa, si w pa etidye moun nan, si w pa konnen, sa pa gen anyen ki pou di w, pou sa w te kouri kite lòt la, ou pap jwenn li nan lòt la. Li mèt, w al fon lòt. W al fon lòt ankò. Nan youn non, men w ta sipoze, si w pran 6 mwa pou konn tèt ou, then lè sa w ta sipoze e pare ase pou kòmanse aprann konn yon lòt moun. Kòmanse nan soti pou aprann konn moun nan. Se pa tousuit ou pral viv avèk moun nan, ap gon tan dadaptasyon. Men m pa kwè, nou pa fèt pou nou pou kont nou. Nou vrèman pa de kreyati ki fèt pou nou sèl. Flò, gen moun ki pou kont yo, m konnen gen anpil moun ki ret pou kont yo. Yo soufri, y ap malad. Yo, nan ki sans yo malad la? Moun pa bezwen gon blesi yo k ap fè mal fizikman pou malad non. Doulè, si moun nan ka rete, si moun nan ka rete, se yon madanm. Menm labib di w sa. Si w ka rete, ou rete. Si w pa ka rete tou, ou chèche yon moun. Ban m di w bagay. Men gen moun ki kontinye rete konsa. Gen de moun ki chwazi ret pou kont yo, Milou. Yo fin di, a, mwen m chwazi ret pou kont mwen, paske twòp bagay deyò an, gason vagabon, gason sesi, gason sela. Yo fin di tèt yo sa, yo pran tan, pèsonn y ap, tout moun ap pale avèk yo, yo pa enterese, epi 1 an down the line, yo kòmanse reyalize, koumabit. Paske nou pa fèt pou n viv pou kont nou. Lè kounye an yo ta vle kòmanse chanje lide avèk yon lòt moun. Flò, bon mòso la. Se sa w ap di, bon mòso la, m pa vle bliye fin site sa. Nan menm sa w ap di a la, ou konn kote bagay lan pral di, lè moun nan kòmsi, e swa li te veki nan yon relasyon, l chwazi kounye a e bay tèt li yon itinerè pou l viv sèl. E sa ki pral kapab peze moun nan pral sòt santi, vin jwenn si moun sa gen yon kòlèg. Moun nan gen yon kòlèg de travay ki ap eksplike l kòman vakans li te ye ou ankò kòman wikenn li te ye avèk boyfriend li oubyen mari li. Lè sa a, sa manje moun nan aleteryè de li menm. Menm lè ke moun nan pa di anyen. Sa vle di, Bondye te kreye nou pou nou ansanm, pou nou te nan yon relasyon. E jan m sot di a la, pa okenn store, okenn Walgreens, okenn boutik ke w ap jwenn pwodui pou vann yo. Bon, yo pa pou vann. Sa vle di se yon kado li ye. Ou konprann? Se yon kado de Dye. Ki vle di sa fè m pa dakò moun ap pran li pase anba pye l tou, maltrete l, bagay sa yo. Kòm moun yo menm, moun konn jwe. Moun yo ka toujou fè l paske me di e jwe w ap jwe. Si se play w ap play, fè moun yo konnen play w ap play paske bagay sa twò sakre pou w ap pran kè yon moun, pou w ap sesi, pou w ap sela. Men mwen menm, lwa, m pa dakò avèk lwa ki di 6 mwa twò piti. Paske 3 mwa sèlman, m gen dwa al gade ki pwoblèm, ki pwoblèm, èske pwoblèm nan pa t bò kote mwen te ye, e kisa pou m ranje, kisa pou m ajoute, kisa pou m modifye, epi tousuit pou m antre nan lòt relasyon. Paske, bon m di w yon bagay. Wi, nou di 6 mwa, sa ap varye pou tout moun. Li pa nesesèman oblije 6 mwa jou ta jou. Chak moun ap gon peryòd de tan ki. Li pa gon dat limit, li pa gon dat limit, sa pral depann de moun nan. Ah, li twò kout. Men, li bon l pa nwi si moun fè l nan 2 mwa. At least 1 an, ou konprann? Si moun fè l dan 2 mwa, si moun fè l dan 2 mwa, li pa yon pwoblèm tou. Sa vle di sa pral depan de, paske pafwa, bon m di w yon bagay, ann pa bay tèt nou manti, ni ou menm ni Flò, nou konn sa, ou konn nan yon relasyon, E sa k fè yon nèg, ou menm k ap swiv mwen la, si w se yon moun kòmsi k ap chache yon mennaj, ki kòmsi ki nan egzèsis sa yo rele jènjan an, ou konprann, ki pral, ki toujou bezwen koze avèk fanm. Pa janm kite yon pil tan pou de pou fè deklarasyon damou an. Paske an mezi ke w ap byen avè l, pou kwè cha, sa jou, rann li sèvis, patati patata, ou gon lòt pase anba la, epi l te bezwen reponn li, epi lè w al di l sa la, l di, oh, m te lib wi, se aprè m reponn ti jan wi. Ki vle di, Aprè m reponn. Ya, se aprè l reponn yon ti jan oubyen ti jan. Sa vle di, depi ke ou gen santiman pou moun nan, ou konekte avè l, ou wè ou santi moun nan lib, ou lib tou, premye bagay pou w di l se fè l santi ke w renmen l. Ou konprann? Se fè l deklarasyon damou an rapid. Se menm jan nèg la vin nan yon machin nan men w la, nèg la chita l ap ba w blag, l ap ba w tout blag pou ki a malis, epi l pa janm di w se machin nan l vin dèyè, ou pa t nan pa la di wotch li. Machin ou an la mal tèl kote, ou demen nan ou ba l kle a, di, oh, machin ou te vin dèyè kote w nan men w la, epi w ap vin radote. Yeah. E sa vle di, e gon pil bagay ki kapab rive vre, ki fè swa gason pè fanm oubyen fanm e pè gason. Men, ki vle di, nou pa ka rete pou kont nou. Nou pa ka rete pou kont nou. Non, non. Ekout, gen de, sitou gen de kote w ap viv ou pa kapab. Kote Ayiti li pi fasil, paske nou gen tandans nou youn nan lòt, gen fanmi, gen zanmi. Ah, jodi a la m son pwomotè, jodi a la m son pwomotè relasyon. M ap pwomot relasyon, m ap pwomot relasyon a de, viv ansanm. Ki vle di, Bò isi an, li prèske, bò isi an, li prèske yon nesesite. Paske ou imajine w, sitou aletranje. Li kaziman enposib pou w ap viv pou kont ou. Ke w se fi, ke w se gason. Paske gen de bagay ke nou pa ka fè pou kont nou. E m p ap pale sèlman seksyèlman. Antank imen, nou bezwen echanj. Echanj enèji, echanj kominikasyon, echanj atansyon. Paske antank imen, nou bezwen atansyon. Ekonomik tou, ekonomik tou. Sa vle di de kòb ap antre nan kay la. Konprann kay la achte. Isi dayè se yon peyi ki fèt pou omwen de moun nan, de adilt nan fanmi an e ap travay. Ya, tout bagay nèt. Ekonomik, tout bagay nèt, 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 li pi bon. Konprann kay la ap achte pi vit, machin yo pi byen peye, ou konprann. Tout bagay nèt. Li vini mwens chè. Ya. Paske, ekout, lòm an nò, mwen si ou fè eksperyans lan. Ou konn nan kay lan, ou ka petèt nan kay lan, ou santi w yon ti jan moral lan pa as la, ou pa menm konn kisa k ap nwi w vrèman, ou pa byen. Epi kou Milou rantre, l kòman ou wè l, mantal lan chanje, li vini avèk yon lòt enèji, konvèsasyon yo chanje. Ou konprann sa m ap di w lan? Epi jounen w gentan chanje. Si w te ret pou kont ou, ou t ap rete nan panse sa yo, ou te ka menm deprime e vini. Vrèman, m panse ke se toutotan ke si se pa yon bagay kòmsi ekstraòdinè ki te rive ki fè ke w pa nan yon relasyon, se pa des abi vrèman fizik, emosyonèl ke w te sibi ki deranje w tèlman. Mwen pa kwè ke menm yon zanmi ki pwòch ke w ka alèz avèk ase, fòk ou ta genyen. Nou vrèman pa fèt pou Flore, si moun nan santi l deprime tou, moun nan ka fè yon sòti, si moun nan renmen al nan mall, al shopping, si l renmen gym, al nan gym, ou al nan gym, ou pou kont ou, ou wè, pou retire stress, pou retire depresyon, pou elimine tout bagay sa yo nan tèt ou. Nou fèt pou yo touche nou, nou fèt pou yo touche nou, kenbe men nou, manyen men nou, mande nou kijan n ye. Jis sòti al pase Sa bèl, sa bèl, manyen men nou, ou se manyen men nou t ap di. Manyen men nou. Men yon kouzen w ka manyen men w Flore, poukisa w pa Ou konnen gen ti ka gen ti moun k ap gad show a. Ou pa bon moun konyen la non Flore. Antouka, pou Flore sa di, sitou nan peyi isi. But nan peyi isi Flore, li bay anpil opòtinite tou pou moun ka ret pou kont ou tou. Paske ou jwenn tout bagay sou men w. Depi w gen kòb w ap travay, espesyalman si w pè antre nan yon lòt relasyon, ou konprann moun nan deside rete pou kont li, li santi l ka rete pou kont li. Non pa gen vi. Li ka rete pou kont li. Non pa gen vi. Li gen dwa, ou gen dwa konnen moun nan pa gen vi, epoutan moun nan gen dwa pi byen viv ke yon lòt moun ki moun ki an koup. Kòman ou ka konprann? So, kwè pa egzanp, kwè pa egzanp si moun nan ap move. Ou t ap di ke si moun nan ap move. Bon bagay pou di pou l ka bon, mwen pa di l. Wi, kisa l ye lò? Fò di w bon bagay pou si w te di, gen moun k ap tande la te ka dakò avè w. Gen moun k ap dakò avè m. Anpil moun ki ret pou kont yo, y ap dakò avè m. Pou m tande, bon anpil moun k ap di w pa di anyen la. Non, y ap dakò avè m paske si yo ka ret pou kont yo, se pou yo ret pou kont yo. Se yo poko di anyen la lò non. Paske fò w rete avèk desizyon moun nan pran. Si moun nan deside pou l ret pou kont ou, ou pa ka. pouse moun nan pou l al chèche. Anpil malad. On gason k ap viv pou kont li malad. Yon gason k ap viv pou kont li malad. Santi l ret pou kont li. Milou a genlè ap fè tout tan l ap pale. Ann kite Milou a pale. Men mwen di ret pou kont ou, ou ka ret pou kont ou. Nou tout ap dakò ke pito ret pou kont ou ke w mal akonpanye. Bon, vwala, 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 Flore. E sa m pral di, lè m di gon bagay li te di. Se sèl kòmsi se sèl bagay. Si se pa akoz de sa, mwen twouve li enpòtan pou gon moun nan vi w. Paske, ekout, mwen konnen ke m ka chanje kawoutchou machin mwen, papa m montre m kijan fè l. Mwen konnen m ka chanje gudon machin mwen, papa m te montre m kijan fè l. Natirèlman. Si ke mwen m pa konn kòman pou m fè l, m ap rele Tchibo e vin fè l pou mwen. Ou konprann? E sa m di konsa, Se pa menm bagay la, ou oblije tann Tchibo le vini avèk ou woule, ou vire tèt ou epi ou di cheri, èske ou ka fè l avèk mwen? M gen dwa pran Uber la, ale kote m prale an, Flò. M gen dwa pran Uber ale kote m prale a, m gen dwa rele yon zanmi vin chèche m, oubyen m rele Tchibo epi leve pèt kawotchou a pou mwen, sa pa vle di m gen yon gason la avèk mwen ki pou leve yon pat pou mwen. Ou konprann? Sa vle di ke isi, isi ba w tout opòtinite, tout, li ba w on fi, bon, m ap rete sou medam yo, opòtinite sou kay pou kont ou, pou kont ou, paske yon fi ka ba w tout sèvis, ou li peye, ou konprann pou sèvis ou, e pou jwenn sèvis ou, menm si w ap mou. Ou peye moun vin pote pou ou, vin pake tout afè pou ou, ou annik chita ou wè afè w ale. Ou konprann? Ou pa bezwen gason vin mare pye w, vin ap fè w fè kòlè, fè w fè tansyon. Ou konprann? Gen moun se tansyon y ap vin fè w fè. Ou pa vle rite pou w ap vin paralize sou yon wheelchair. Pito ret pou kont ou, si w vle ret pou kont ou. Gason vin fè kòlè a. M dakò avè w, pito ret pou kont ou pase w mal akonpanye. Nou dakò. Men antanke fi, pèsonèlman, gen yon lòt sansasyon, gen yon lòt plezi lè w konnen ke yon moun fè yon bagay paske li panse a ou anvan menm ou te panse ke l te bezwen fè, konjwen w lan, konpay nan gentan fè l, ou santi gen yon moun ki ap panse a ou. Se pa ou menm pou kont ou ki oblije panse tout bagay. Pou antanke imen, sa fè w yon lòt bagay. Paske kote w ka vrèman e ka peye tout bagay pou fèt, e y ap fè l, y ap fè l byen, men se p ap janm menm jan w ap santi w avèk ou peye yon moun fè l, epi yon moun fè l de pa li menm paske l santi e paske li imajine se sa w bezwen, se sa k ap rann tan w meyè pou jounen an, epi li fè l pou ou. Men, mwen menm, nou, n ap ankouraje moun yo pou... Pase, pa viv avè si Jodi a la, m kout avèk lanmou nou. Jodi a, m kout avèk lanmou nou, jodi a la. E, wè, Flò, e m t ap di, m t ap ajoute, m t ap ajoute, e, mwen menm, ou t ap pale 6 mwa, mwen menm 2 mwa sèlman. Sa vle di, bon, bon. Ah, gen nèg ki fini vandredi, samdi maten yo gentan ranplase w. Ebyen, sa vle di moun nan te la deja tou. Non. Si w di moun nan 2 mwa, Flò. Sa vle di ke moun sa te gentan la deja. Anben, ni ou tou. Ou konprann? Pa kache Moun nan te gentan la deja. Ou pa ka di m 2 mwa ou gentan nan relasyon. Bon, 2 mwa twòp, 2 mwa twòp, li ka 2 semèn. Moun nan pral avèk lòt moun nan. Tande, tande. Ban m reponn Milou a, e Flò. Ban m reponn Milou a. E Flò, e m wè w friz wi la. Wi. Ok, ya m wè w friz la. E, ya, ban m reponn Milou a. Non, m p ap bay tèt mwen manti. Si m gon nèg, si m gon nèg ki zanmi m, m ap di l on fi kite w jodi a, demen kouri pran lòt paske w pral soufri san li. Non, e mwen konsa m ye tou. M ap bay fi an konsèy lan, paske fi an ka pi vit òganize l pou kont li san bagay. Mwen menm. Isit Ozetazini, nenpòt frè, kouzen m genyen, si yon fi kite l jodi, demen m ap chèche yon lòt pou li. Wi Flore, Miloura, nou pa ka kache peche nou. Flore, sa konn rive. Alò sa m pral di nou la, m vle nou onèt avèk piblik lan. Sa konn rive Flore, ou nan yon relasyon. Pandan w nan relasyon an, sa konn rive Miloura tou, ou nan yon relasyon. Men pandan w nan relasyon an, gen kèk moun ki petèt kapab nan antouraj ou, ou pa kapab antre nan anyen avèk moun sa a, paske w respekte tèt ou, ou nan yon relasyon. Ou konprann? Sa vle di, ou gen dwa la ou se yon bèl tèt de fanm, ou gen mari oubyen ou gen yon boyfriend. Ou konprann? Ou renmen mari w oubyen ou renmen boyfriend ou. Tout moun ki nan antouraj ou, fèmen je w sou yo. Ki vle di, men se pa ke san w pa mache pou yo non. Se paske ou pa oblije al nan anyen avèk yo. Paske ou gen respè pou mari w, ou gen respè pou boyfriend ou. Ebyen, anpil fwa tou, lè relasyon moun sa yo kraze, se avè youn li prale kanmenm wi. Se pa yon enkoni non moun nan pral ye. Sa vle di pou m rive jwenn Milora, ya pou Milora di paske moun nan la deja. Lè w wè moun nan kraze relasyon sa l ye jodi an, e pa yon enkoni l pral ye. Sa ka rive ke li te avèk yon enkoni wi. Ou di 2 mwa, si w di 2 mwa se yon bagay ki la deja. 2 mwa twòp, 2 mwa twòp, tande, bon 2 mwa menm twòp. 2 mwa pral twòp, li pral depann de sa nou antann de relasyon. Èske se debi kòmanse pale? Tande, tande Flore, tande Flore, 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 tande, tande Flore. Gon bagay tou, gen de gravite pwoblèm nan, ou konprann, sa ki kraze relasyon an. Ni fi an, ni ou, nou wè nou pap ka ranje l wi. Paske ou konn kite avèk yon fi, pwoblèm nan nou panse nou ka ranje sa, fi a poko pran moun, ou poko pran moun paske ou santi nou ka ranje l. Men gen de gravite, pwoblèm nan konn sitèlman peze. Epi ni fi an nan li menm, li konnen l kite wi. Ni nèg lan li kite l kite. Jou sa fi an fè sa l vle, nèg la fè sa l vle wi. Sa vle di, li pa yon kesyon de 2 mwa, 3 mwa non. La m dakò avèk ou. Anyway, men m pap dekouraje moun ki vle pou kont yo a ditou. Ou konn kisa k konn rive tou, ou konn wè ke ou ka nan yon relasyon, ou kòmanse gen pwoblèm, emosyonèlman moun yo deja kòmanse detache. So sa ouvri de pòt kote ou ka ou deja kòmanse rankontre lòt moun, se imen nou ye. Epi inivè lan gen horreur du vide. Kote lespri nou kòmanse santi ke gon twou vid nan relasyon an, li otomatikman kòmanse e ranpli espas lan. Ke se ou menm ki kòmanse wè yon lòt moun ke ou panse petèt eksperyans avèk lan ka diferan, ke ou swa al pase plis tan, m pa konnen, nan yon lòt bagay, men ou gentan kòmanse chanje. Kou emosyonèlman ou gentan kòmanse detache avèk yon lòt moun, espas lan gentan kòmanse kreye. Menm lè ou pa konsyamman ap panse ke, ok, m ap kite entèl, m ap kite manmzèl, m ap ranplase l ak entèl, men espas lan gentan kreye, ou ka, lespri ou ka gentan kòmanse wè kiyès moun ki pral pran espas lan, espas lan ou plas lan. Se konsa lespri nou ye antank imen. So li pa, mwen pa souzestime ke yon moun ka kite jodi an, Epi yon semèn aprè, li gentan kòmanse ap resevwa apèl yon lòt moun regilyèman e kòmanse ap eseye aprann e konn moun sa. Sa ka rive. Anyway, Flore, men m ap redi li ankò, m wè sa se yon bagay ki twò. Epi lè fason w ap pale an tou, se si moun nan bay opòtinite tou pou yon lòt antre, ou konprann? Sa se Non, se pa lòt ki antre, se kite. Non, y ap pale w kite, pa de lòt. Kite ap pale w la. W ap pale de espas lan pandan w avèk moun nan. Se de moun ki kite. Non, ou konprann? Sa vle di moun nan toujou ansanm. Wi, gon detachman emosyonèl ki gentan. Pandan ke moun nan avèk moun nan, moun nan gen dwa detache. Ou konprann? Non, si yo detache yo pa kite. Gen yon vid ki vin antre, ou konprann, kounye a la moun nan kòmanse ap pale avèk lòt moun nan, avèk yon lòt moun, pandan ke, m ka di pandan ke l avèk madanm li oubyen avèk mennaj li, kòmanse ap pale avèk yon lòt moun. Ou konprann? Sa se kounye a se moun nan k ap vin fè, e moun nan gen dwa deside, e moun nan, kòm m ta di sa la, moun nan, anyway, moun nan kanmenm vin chèche nan yon fason, ou wè sa m di w? Bon, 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 Flore, moun nan te la deja. E sa m ka di, moun nan te la deja. Non, l te nan antouraj li. Moun nan te la deja, Flore. E sa m sot di w la, wi. Mwen dakò avè w ke moun nan te la deja. E sa m sot di w la. Moun nan ap toujou la. Moun nan pa t nan vi l. Moun nan pa t nan vi l. Men moun nan, ya. Nan tèm ke n ap ranplase madanm nan. Men moun nan nan chan, nan chan vizyon moun nan kanmenm. Moun nan toujou la nan chan. Sa vle di, ou menm ki fi, ou gen de moun ki toujou, Men, lò moun nan t ap di tou, si moun nan gen, si gen yon diferans, moun nan sipoze chèche travay sou sa ki koz, ou konprann, sou sa ki koz pwoblèm nan, pou yo tou, pou yo rete ansanm, paske li pa bon pou l'homme soit seul. Non, men anpil moun lè yo kite tou, anpil moun lè yo kite, ou wè yo chwazi kite a tou. Ou wè yo pa, gen moun ki kite pa menm eseye ranje l ditou, wi. Sa vle di gen moun ki kòmsi youn ap chache lòt. Men e gen moun ki ap viv ansanm, Ya, ki bezwen ranje l. Ya. Men gen moun ki pa sou ranje a. Sitou si moun sa te tou sou ale. Gen moun k ap viv ansanm 10, 15 an, yo gentan kite. Se kò yo ki ansanm. Se kò yo ki ansanm. So premye okazyon yo jwenn nan, yo gentan avèk yon lòt moun. Sa rive anpil fwa. Sitou nan kominote nou an. Moun nan ka emosyonèlman gentan detache nan lespri l, li kite a moun nan. Swa l pa gon kay, si se yon fi li ye, l p ap travay, li pa gon kay pou l ale kote l dòmi. Gen ki konn rete konsa pou la sosyete. Wè manje depi yo la. Gen ki konn rete viv konsa pou la sosyete. Ou konprann? Bon, egzakteman. Pou la sosyete oubyen pou timoun yo, yo oblije rete ap soufri. Milou, on moun konsa, si l jwenn on moun ki mache nan san l, ou panse l pral tann 3 mwa, 6 mwa, 1 an? Li p ap tann. Paske nan lespri l, li te gentan kite byen avan e 3 mwa sot nan pòt la. Byenvni ankò nan dènye liy dwat emisyon an. Malerezman, tout bon bagay gen pou pran fen. Nou pral fin pale dènye ti pwen ki gen pou wè avèk show an pou aswè an. E m santi ke n ap byen swiv emisyon an. M santi ke se vrèman yon sijè ki enterese nou. Si nou gen de kòmantè, pa bliye ekri yo anba e live lan e kontinye swiv nou chak wikenn. Donk mwen non, sa w panse ki dènye pwen nou ta sipoze touche la? Bon, e ki pwen l ye? Sa vle di, e ke moun k ap swiv yo la a, si toutfwa ou menm ou ta gen 3, 4 an pou kont ou, san okenn relasyon, m prefere ke ou plis prete atansyon ak sa m ap di yo, paske sa toujou egziste, gen la yon goch, gen la yon dwat, gen de moun ki pa vle verite, ou konprann? Gen de moun k ap ba w konsèy achte chwal plenn nan sezon siklòn, ebyen lè chwal sa gen pwoblèm li p ap ede w. Moun sa tou fò ta chache mennen enfòmasyon sou li pou w konnen si moun sa ap viv pou kont li. Paske gen moun ki kapab ap kouraje w dèyè mikwo a la pou w viv pou kont ou, pou fè w konprann viv sèl se yon bon bagay. Ebyen se pa vre ditou paske pafwa nou youn n ap toujou bezwen. W ap voye dlo. Non, non, nou pa fè sa. Nou pa fè sa. W ap toujou bezwen prezans lòt. Nou youn n ap toujou bezwen prezans lòt. Paske li enpòtan pafwa w ka chita nan salon w la w ap gade yon movie. Pou rele moun nan vin gade avè w oubyen ou di fè yon ti ji nan frijidè a pou ou. Sa vle di andeyò de sa mwen menm avè w, ou menm avè m konnen ki egziste sou kabann nan, men gen lòt bagay ki bokou plis enpòtan nan lavi ke ou kapab fè avèk patnè w tankou vakans, ki vle di m te touche yon bon pwen talè a, ou konprann kay la achte pi vit, ou konprann de kòb ap antre nan kay la. M panse ke tankou zanmi an te di an, nèg la te di kòman w malere fè viv, Ebyen mwen menm mwen gon zanmi ki di kòm on nèg ki pa gen fanm fè viv. M panse ke sa kab rive ou te veki nan yon relasyon ke w te gen avan, men pa gade sou sa, w ap toujou bezwen yon moun pou viv. Paske li bèl anpil, paske mwen menm m pa t ap kapab, paske m pa ka abiye pou kò m, yon moun ki kwè nan abiye, lè m abiye m toujou bezwen yon moun pou m sòti. Sa vle di, lè w abiye, pou kisa w abiye? Tout moun ki abiye se pou kapab gen zye sou ou. Zye sa yo. Ou pa ka abiye pou tèt ou plezi. Zye sa yo, e se, si w se gason, zye sa yo se zye fanm ou bezwen. Menm lè yon blòdè ka di monchè sa fre. Men, sa vle di lè w abiye ou toujou bezwen yon moun ki pou akonpanye w. Menm fi an, menm gason an, lè yo envite w nan yon fèt. Moun sa menm mesye la. Anyway, anyway, nan non, non, mwen menm, poko, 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 poko. On moun ki dwa abiye, non, gon bagay pral di. Pa abiye, on moun ka abiye pou non, gon bagay pral di. Ou pa bezwen abiye. On gate sa ye menm, gon bagay pral di. E, bagay ki di, Flò. Ou gon fèt k ap fèt nan travay la, oubyen nenpòt fèt, epi yo di, se yon fèt kòpo menm. Oh my God, lè sa w al lwe youn. Lè sa w al lwe youn. Lè sa w al lwe youn. Konn ki bagay ki, e, lè sa w al lwe youn, konn ki bagay ki bèl menn. E se si medam yo de nos jours, medam yo gon kategori de gason yo renmen. Medam yo pa gen mari a papa, yo pa renmen tout nèg. Medam yo gon kategori gason spesyal ke yo renmen wi. Sa vle di, menm lè w wè yo pa gen mari, yo p ap pran nenpòt nèg pou ou. Ou konprann? Sa vle di, se moun yo ki konn sa k rele gason. Le pli souvan, gason sa yo, nan stil moun sa yo renmen yo, moun sa yo toujou nan men mèt yo. Lè sa, lè w prete moun sa pou al nan fèt lan, ou konprann? Flò, ou wè jan w alèz lè w, Flò, Flò, atann Flò, ou wè jan w alèz lè w chita devan machin boyfriend ou, bagay sa yo, ou alèz. Sa vle di, e, lè w nèg, ou menm k ap swiv mwen la, ou konn sa byen menn. Lè w chita devan machin yon fanm ki pa fanm ou menm, ou konn ki strès sa gen ladan l atis. Ki vle di, e, lè w prete a, lè w prete a, l pa enteresan. Ou konprann? Lè w prete a, paske moun sa w prete a, se yon moun ki pa lib. Paske majorite e gason fòm ou wè nan lari an la, bagay byen kanpe, bagay sa yo, e, yo pa lib menm. Ou konprann? Yo pa lib. Medam yo tou, anpil medam. Anpil ladan yo gon ti granmoun k ap pran swen yo. Exactly. Sa ka rive chans ou. Yon enfimyè k ap jere yo. Yeah, yeah. Exactly. Yo pa lib, frè m. Yo pa lib. Si w al pote boure konsa, w ap gen anpil limit. Ou tande makomè? Ok. Si w al pote boure, w ap gen anpil limit. Ou menm tou, mon konpè, w ap gen anpil limit. Lòm ok, ou fin bay konsèy pa w, mwen bay konsèy pa m. Mwen vle di medam yo, alò m pa konn pou mesye yo, si nou ka ret pou kont nou, ret pou kont nou. Paske se, kouwè lòm nou ap di, lè Lè w abiye, se pou moun w abiye. Ou ka abiye pou fè tèt ou plezi. Non, de m abiye, m gon pou. Ou pa bezwen abiye pou yon moun. Ou konprann? Ou gen dwa abiye la, deside w abiye la, w abiye epi w soti. Epi lè w viv pou kont ou an tou, ou gen mwens stress. Ou pa gen moun, w ap kòmsi. Lè w mal akonpanye, ou ka byen pale, ou te ka byen pale wi. Fò w di lè w mal akonpanye. M ap pale de moun ki k ap viv pou kont yo, ki pa vle antre nan lòt relasyon, ki te mal akonpaye. Ok, ki te mal akonpaye. Ya, si w di ki mal akonpaye, paske gen de fanm, paske gen de fanm, paske gen de fanm ou gen nan men w, fanm sa a, li pi mal pase yon asosi. Gen de gason ou gen nan men w tou, li pi mal pase yon diri 100 sèl, yon diri blan 100 sèl. Ou ret pou kont ou. Ou te gon moun, ou te avèk yon mari, w ap leve, diri blan 100 sèl, bagay ki makawon. Fè dine, fè lunch, sitou gason ayisyen yo, ou konprann? Yo toujou kòmsi mete espwa yo pou se fi an k ap fè tout bagay sa yo. Fò ta di se Ayiti yo ye, ou konprann, epi kòmsi, kounye a la ou vin pou kont ou, ou manje lè w vle, ou dòmi lè w vle, ou leve lè w vle, ou konprann, ou pa gen, ou bay tèt ou, ou gen dwa manje, annik manje salad, manje fwi, ou pa bezwen nan koup, nan fè gwo meal, bagay sa yo, paske w gen yon mari ou pral sèvi, bagay sa yo, ou konprann. Non, Milo w ap mal pale la. Non, non, m ap mal pale, non, non. Non, Milo w ap mal pale la, paske. Gen avantaj nan ret pou kont ou an. Non, mwen nan, kite Milou degaje l. Ok, gen avantaj ladan l. Non, nou pa kite l pale, lè m fin pale, mwen m ap di medam yo, si yo ka ret pou kont yo, si yo ka viv pou kont yo, m p ap dekouraje yo, m pa pral di yo al chèche yon moun, kwè lò mwen ap di, avèk Flore, pou yo pa ka ret pou kont yo, pou yo chèche yon moun met avèk yo, men mwen kont sa. Men si w kapab rete, rete, paske ou gen mwens stress. Ou konprann? Stress free, medam. Ou konprann? Pa gen moun w ap kontwole. Kòmante anba live la. Kòmante, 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 kòmante. Lage Milou a. Milou ap mal pale. Milou, mwen dakò avèk ou a on pa. Non, gen de kote m dakò avè l. Men de kote l chute deyò. Gen moun ou kwè se stress, se tansyon. Kèt. Milou a rete nan move moun yo sèlman. Milou a. Milou a. Imajine w, mwen prefere. Milou a rete nan move akonpayman sèlman. Milou a rete nan move akonpayman sèlman. Milou a. Non, tande. Tande. Se pou moun nan, si l ka rete pou kont li, mwen di. Mwen menm, mwen menm, mwen gen vwa rezon an, Non, sou pwen sa mwen menm, de yon moun ou mal akonpanye. Si w avèk yon moun. Fò w chwazi aprann tèt ou, e fò w pran ti tan pou ou menm ant relasyon yo, paske fò w rebalanse. Yo di tout est utile, mais tout n'est pas permis. Tan l ap pran depann de ou menm. Bon bagay, ou wè ki di tout est utile wi, Flo. E pa tout bagay ki pèmi. Sa vle di ke, e pa paske m konnen yon moun itil, ou konprann, m oblije pran moun nan avè mwen pou tansyon ap monte, bagay sa yo. Non, kouwè mwen di w nan Amerika, nan Amerika ou jwenn tout bagay. Depi w ap travay, ou konprann, ou gen kòb ou, ou kouwè w di w sou konpay sa yo tou, ou rele yon tipo e, ou konprann, vin ba w kout men. Ou konprann? Ou rele, ou peye pou sa. Ou peye pou tout frè sa yo. Konsèy mwen, konsèy mwen pèsonèlman, se si ou pa oblije ret pou kont ou, li pa ta sipoze on chwa. Pran menm jan tou, li pa ta sipoze on chwa pou jis pran on moun pou ka gon kò cho ki la, pandan ke moun nan ap derespekte w, pandan ke moun nan pa ka byen avèk ou. So mwen pa konseye pèsonn pou jis gon kò ki la, ke l bon, ke l pa bon. Se pa levit gason ye, se pa annik pran l koke l la. Men, mwen konseye yon moun ki ap viv sèl e ki, paske menm lè w ap viv pou kont ou, wi gon seri de bagay ou pa gen pou jere paske ou pa nan fwaye, men gon mank ke viv pou kont ou an kreye tou, ki ka yon sous de strès tou. Paske antan k imen, nou vrèman pa t bati pou nou viv pou kont nou. Ebyen Flore, se sa fè mwen di si. Mwen di si. Se pou nou tande l tou wi. Mwen di si moun nan konnen l ka ret pou kont li, se pou l rete pou kont li. Si l wè pou kont li ap pi bon pou li, ou konprann, li ka mennen yon vi pi long, se pou l rete pou kont li. Rete pou kont ou. Rete pou kont ou. Wi, men ou di nou ti jan twò kategorik, mwen ta renmen ke moun nan ouvri lespri l a opsyon ke li pou kont li kounye an paske li pa jwenn moun ki l fo a. Men ou pa ka rete pou kont ou. Pou l pa annik di ke mwen menm mwen fini. Ayisyen yo gon bagay yo di w, ah, e granmoun ou ye met kò w kote se chaplè avèk dodin pou ta pran e ke bay Jezi rès la, bagay sa yo. Nou pa ka ba yo konsèy sa. Nou pa ka ba yo konsèy sa. Paske li pa bon vrèman. Non, men mwen di ankò se si moun nan ka ret pou kont li. Mwen di si. Se pa si l ka ret pou kont li. Si l ka ret pou kont li, kite moun nan ret pou kont li. Ou konprann? Moun nan ka deal avèk vi rete selibatè lan, kite l rete avèk vi selibatè la. Mwen menm, mwen ta renmen ke moun nan konnen ke se pa yon sitiyasyon ki regilyè e ke se yon eksepsyon ke rete kont lan ye. Si li rankontre, li pa dwe fèmen pòt lan e fèmen ide avèk yon moun nan, paske se pa tout moun ki menm. M pa ta renmen ke moun nan jis di tèt li ke li fini, li pa avèk pèsonn, epi vwala ke li rankontre yon moun ki te kab viv byen avèk li, li pa pran opòtinite an. Si moun nan pa gen machandiz ankò nan boutik lan, si moun nan pa gen machandiz ankò nan boutik lan, li ka fèmen boutik lan, men si moun nan toujou gen pou vann, li pa oblije fèmen boutik lan. Mwen tande kòmsi m gen, kwè nan travay la, kon timoun k ap pale pou li, paske li te, mari l, papa timoun yo te konn abize li anpil, ou konprann? Kounye a, li vin pran yon lòt moun, li wè se menm reyaksyon an. Ou wè sa m di w? Sa vin fè moun nan kòmsi vle rete pou kont li. Tou pou pran yon moun ou soti moun nan ap abize w, pou al pran yon lòt ankò k ap abize w, pou w chache w al pran yon lòt ankò. Ou pa oblije al chache yon lòt ki pral abize w ankò. Moun nan pa kontwòle tou si l ap si l pral abize w. E lè w pran w konnen. Atire moun k ap abize l lan. E lè w pran, ou konnen. Tan pou l te rebalanse l avan. Si l fini nan youn, l al rantre nan yon lòt ki ap fè menm bagay lan. Gon balans ke manmzèl pa t chèche e pa jwenn avan ke li rantre nan lòt relasyon. Paske pa bliye tou, antank imen, gon lòt bagay nou souzestime, gen de fwa se nou menm ki atire sèten moun anvè nou. Paske travay nou gen pou fè sou nou menm nan nou pa fè l. So nou kontinye atire menm kalite moun sa yo, paske rebalansman enèji an, konfyans ke nou gen pou gen an nou an e an kapasite nou an, nou pa rejwenn li. So nou panse ke nou oblije gen yon moun ki la, ki fè ke dèfwa nou konn rantre nan de relasyon ki abizif. Mwen pa di ke tout relasyon yo ki abizif yo se akoz de sa, men sa ka youn nan rezon yo. E se sa k fè m te di li enpòtan pou rebalanse tèt ou, pou pran ti tan, pou wè kisa pwoblèm nan ye. Wè, paske si w renmen bad boys, si se mesye bad boys yo renmen, ou pa ka pi devan, ou kontinye ap rankontre menm yo menm e resoti avèk yo, ou pa ka demen e fache ke w jwenn menm rezilta yo. Paske w kontinye soti avèk menm jan de moun yo. Èske w wè sa m ap di la? Pa fè travay ki nesesè la pou rann ou kont ke tip moun sa pa pou ou. Pafwa medam yo tou, pafwa medam yo tou, pafwa medam yo tou fè mistik sa anpil. Yo toujou sote nèg ki renmen yo a, nèg ki pa fè yon bon bagay. Antouka, Flore, mwen gen moun ki kontan, yo di yo pa regrèt yo ret pou kont yo. M gen yon dam m travay avèk li, ki divòse depi dèzane, li rete pou kont li. Li gen kay li, li travay, toujou vin travay, al lakay li, soti a zanmi, fè gwoup zanmi. Lè m mande, m konn poze l kesyon sa, li di Mirlande, e Merlin, li di Merlin, mwen oblije rete pou kont mwen. Paske li di m pa mwen menm ki pral retounen ale kòmsi pick up after. Lè m di kwè si moun nan fè yon mès, e kòmsi e li pral fè, e kòmsi lave asyèt moun nan, gen moun k ap mete rad yo nenpòt kote, lage rad yo la, e li k ap pick up, e li k ap netwaye. Sa pa ka yon pwoblèm nan relasyon. Anfen, li oblije ret pou kò l. Moun nan rete pou kò l. Li oblije ret pou kò l. Sa pa ka yon pwoblèm nan relasyon. Li pa santi, li pa santi sa yo tounen bagay sa yo. Non, sa pou kò l l ap toujou rete. Sa pa oblije yon pwoblèm nan relasyon. Bon, moun sa ka bay tèt li kouraj. Moun sa yo, kouraj. Kouraj l ap bay tèt li. Kouraj l ap bay tèt li. Paske gon pil, paske gon pil moun. Ekout, mwen fè yon tan pou kont mwen, mwen fè yon tan pou kont mwen san relasyon, li pa osi fasil. Li pa dous, monchè. Li osi difisil e rete pou kont ou ke w nan relasyon ki difisil. E se menm jan tou, lè w nan relasyon ki pa bon tou, fòk ou kite l. Depi w nan relasyon li pa bon pou ou, fòk ou kite l. Non, si w nan relasyon ki pa bon, ou depi w ap soufri, depi w nan relasyon w ap soufri. Paske ou gen dwa nan relasyon, ou end up, ou end up mouri nan relasyon an. Ou konprann? Depi w nan relasyon w ap soufri. Ou gen dwa end up fè yon stroke, fè yon heart attack, ou end up, like, you know, yon bagay happen, gen moun, poutèt, gen moun ki rete nan relasyon k ap viv pou sosyete, ou konprann? Paske poutèt sosyete a, poutèt timoun, men y ap soufri nan relasyon an. Ou konprann? Relasyon sa mwen m pap janm, m pap janm di yon moun konsèy pou ret ladan. Men gon bagay pou n pa bliye, lasyans montre l. Yo menm di w, moun ki viv pou kont yo, moun ki viv tout bon pou kont yo, yo mouri pi vit. Pi vit. Ou pa, yo menm konseye yo pran yon chyen, pran yon chyen, pran yon bèt, pran yon bagay kèlkonk, paske antan k imen, nou kondisyone pou nou pataje tan nou e enèji. Yo pa an règ ak Bondye tou. Ou wè majorite moun ki viv pou kont yo, Flore, moun sa yo. Non, non, gen de rechèch ki montre sa vrèman. Yeah, moun sa yo, yo pa an bòn relasyon avèk Bondye tou. Paske moun sa yo trè, trè mal. Paske, non, yo fè sa ki pa bon. Paske la Bib di w konsa, si w ka ret pou kont ou, Rete pou kont ou. Non, pa ka, non, e pa la nou ye. Milou a fò tande nou tou, wi. Fò tande nou tou. E, anben, lè nou di yo pa nan relasyon. Si w wè ke ret pou kont ou an ap ede w sèvi Bondye pi byen, ret pou kont ou. Lè m di w. Se kòmsi nou ta vle di, si w wè ou nan relasyon avèk yon pou kont ou ap mye ke avèk yon relasyon k pa bon, sot ladan l. Se pratikman menm bagay lan. Flora, men sa m di, men sa m di lè m di ke pafwa ke moun sa yo, anpil ladan yo ki rete pou kont yo, yo konn pa an bòn relasyon avèk Bondye a tou. Paske moun sa yo, gon, menm jan w kapab grangou, gon lòt bezwen w ap toujou bezwen, moun sa yo pafwa, etan done ke yo pa gen moun, yo fè sa pou kont yo kounye a. Yo achte yon objè pou yo fè l pou kont yo. Sa, li pa kòrèk devan je Bondye. Non, li pa kòrèk. Yeah, li pa kòrèk devan je Bondye. Men li ba w kondisyon pou ret pou kont ou an. Panse a lòt moun. Sa devlope egoyism e kay moun. Gen anpil fi mwen konnen ki viv pou kont yo, yo vin yon moman, vin rive yon moman nan dire an ke yo andisi. Literalman. Yo jere tèt yo pou kont yo, ki vle di ki pa bon devan zye Bondye. Ki vle di, e yo pa sipoze bezwen sa tou. Pwen sa m pa janm fin dakò avèk. Ou pa ka mete l jeneral. Non, Bondye pa dakò bagay sa yo. Non, sa vle di, non, si moun nan dakò, tande Flò, men sa m vle di Flò. Mwen pèsonèlman, men sa m di. Mwen Tande, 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 tande. Prefere yon moun fè l pou li ke w al fè l avèk yon moun ki, ke w al fè l avèk Jòj, Jak, Emil, Milou, e rantre a enèji w. Paske enèji se pwòp, enèji w se pwòp kò w. La, sou pwen sa a, nou p ap dakò. Paske m prefere w pou kont ou ke w avèk 35 mil moun. A dwat a goch. Paske bezwen fizik lan, lè bezwen an presan, fòk li satisfè. So si w pa ka fè l pou kont ou, w ap pran Jean Jacques Michel, li pi mal. Non, e sa vle di si moun nan chwazi viv pou kont li, fò moun nan te ka chwazi pa bezwen sa tou. Ou konprann? Yo pa ka, se imen ye. Ya, men sa m di w, sa vle di ou pa ka viv pou kont ou. Si w ap viv pou kont ou, w ap toujou bezwen sa. Kounye a, lè w bezwen sa, kisa w pral fè? Moun nan gen dwa pa bezwen sa, lòm an nò. Kòman l pral bezwen l? L ap bezwen l kanmenm. Bon, l ap bezwen l kanmenm. Li pa ka pa bezwen l. Ou konprann? Li pa ka pale an. Non, li pa ka pa bezwen l. Lè emosyon sa oubyen santiman sa, kèlkeswa sa, li ap monte nan tèt moun nan. Moun nan chèche yon aktivite pou l fè. Tande, non, l ap bezwen l. E pa vre. E pa vre, l ap bezwen l. L ap bezwen l. E pa vre. Non, monchè, bagay pa fasil kwa, chèche yon aktivite, l ap bezwen l. Non, non, l ap bezwen l. L ap bezwen l. Non, bon, Bondye pa pase bò kot moun sa menm, paske moun sa ap fè l pou kò l. Anpil fwa, anpil, anpil. Bon, lè a rive pou nou mete yon bout nan emisyon Parlons d'amour, madam, mesye. E Milwa, ki dènye mo w pou n fini? Mwen, dènye mo mwen, m ap bay moun, m vle bay konsèy avèk moun ki rete pou kont yo a, si yo ka ret pou kont yo, rete pou kont yo. Pa al chèche, pa tande Flora avèk Lòmònò k ap pouse nou, k ap di nan 2, 3 mwa, 6 mwa, Ou konprann? Pou nou gentan pran yon lòt moun, kèlkeswa jan nou te di l la, men rete pou kont nou. Chèche fò, chèche yon mwayen, paske l ap pi bon pou ou. L ap pi bon pou ou. W ap viv pi lontan. So, e sa sèlman m ka di. Flore. Mwen konsèy pa m se ke si nou kapab evite rete pou kont nou nan byen, pa chwazi rete pou kont nou. Antank imen, nou fèt pou nou gen koneksyon avèk lòt moun. Si li pa ka avèk yon konjwen, omwen chèche yon bon zanmi, yon moun pou nou pale, yon moun ke nou ka gen des entèraksyon avèk, paske san sa, se tankou des fleurs ke w genyen ke w pa Pale sèlman? Pale sèlman? Pardon? Pou yo pale sèlman? Bon, si se pale a yo ka jwenn sèlman, wi, an atandan ke yo jwenn yon patenè ki ka fè tout lòt yo. Men vrèman, mwen sensèman panse ke antank imen, nou pa sipoze fèt pou kont nou. Fòk gen des échanges d'énergie, fòk gen des interactions, e se sa nou bezwen antank imen pou nou epanouyi, pou nou kontinye grandi. Men, fò m di bemòl lan, se ke mwen pa di nou pou a tou pri, a nenpòt sa l ap koute nou pou nou al pran yon moun pou nou viv avèk yon moun. Se pa sa m di ditou. Pito nou pou kont nou pase nou mal akonpanye, men si nou gen chwa a pou nou rankontre yon moun ki ka viv avèk nou, pase pa chwa sa a olye de deside ret pou kont nou, paske nou met nan tèt nou nou ka fè tout pou kont nou. Paske vrèman, vi an pa fèt pou sa. Trè byen, trè byen Flore, e trè byen Flore, ebyen mwen menm, e pou m fini, e m ap di nou, E aprann, ou menm jenòm, ou menm jèn fi, aprann fè le meyè chwa. Paske le pli souvan, ou se de viktim nan relasyon, se paske ou toujou mal chwazi. Anpil nan medam yo, yo toujou sote nèg ki ta kapab fè yon bon boyfriend, yon bon mari pou yo, y al pran yon lòt moun pou yon rezon oubyen pou yon lòt. E konsa tou, anpil nan nèg yo, yo souvan kite yon fanm ki ta kapab fè yon bon madanm pou yo, y al pran yon lòt fanm, swa pou yon rezon oubyen pou yon lòt. E m ap di w tou, ou menm ki sòti nan yon relasyon, relasyon sa a pa t bon pou ou, pa gade sou sa ki te rive nan relasyon presedant lan pou w di ou p ap rantre nan yon lòt relasyon. Paske relasyon fanm ak gason se yon kouto ki file nan de bò. Bò ki blese w lan, ebyen lòt bò an, se li ki pral geri w. Toujou eseye priye Bondye yon fason pou w kapab fè le bon chwa si w ta vle gen siksè nan relasyon fanm ak gason. Emisyon an rive nan bout li, madam, mesye, nou te kontan avèk ou. Randevou kase avè w lòt wikenn avèk lòt sijè k ap pi enteresan. Bonswa tout le monde. Bonswa. Bonswa tout le monde, bonne nuit. Chak lè m sonje.